guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Mwen pa kontan menm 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 jodi a paske m vin pale avè nou de chanèl la. E pou moun ki pa tako, ki pako abòne, ki pap pataje videyo yo. Si nou vle fanmi an grandi, fòk nou ede m timoun, fòk nou ede m, ou konprann? M ap remèsye tout moun ki toujou ede m pataje, ak tout m ap pale a men gen moun ki ede m pou chanèl la avanse. Paske nou gen, mwen gen anpil pwojè pou chanèl YouTube la, men si nou pa ede m pou fanmi an grandi, kòman nou pral fè? Kòman n ap fè? Hein? Ok, m ap esplike nou plis de kisa, ki pwojè m genyen pou m fini pou bagay YouTube la tou, pou nou ka gen plis enfòmasyon de sa. Ok, nou kòmanse. Premye bagay mwen pale avè nou se èd nou. M bezwen èd nou timoun, m bezwen èd nou. Si nou pa ede m pataje videyo yo, si nou pa, tankou, si nou pa like li, m gen moun, lè m voye link lan pou yo, yo kòmanse gade l, li pa menm rive nan 1 minit yo koupe l. Epi apre sa yo reantre sou videyo ankò. Li pa bon konsa, m pap jwenn view yo. E gen anpil bagay m te ka esplike nou tou wi, akoz de nou konn kòman YouTube ye, YouTube pa aksepte pou moun ap di nenpòt bagay nan videyo yo, ki fè m pap ka esplike nou. E anplis pou bagay abòne a, lè nou abòne konsa, gen yon ti klòch ki bò kote l. M ap mete foto a pou nou, pou nou ka wè. Gen yon ti klòch ki bò kote abòne a pou nou peze l, pou lè m voye, lè m mete videyo yo, n ap wè videyo a monte sou telefòn nou menm lè a. Men si nou pa fè sa, m ka mete videyo a la jodi a, epi jis nan 8 jou oubyen kèlke jou, epi nan kèlke jou, lè m lage videyo a, nou p ap wè l. Se apre 8 jou oubyen 15 jou, m pa konnen. E m ap ankò, yon lòt bagay ankò, timoun. Si m lage yon videyo, m pa oblije ap pataje link lan ba nou. M pa oblije ap pataje link lan ba nou. Si m lage videyo a, ou abòne, ou dwe wè l. Menm lè m lage videyo a, depi w abòne, pou menm bagay m t ap di nou an, bagay ti klòch la. Depi w peze l, m pa bezwen pataje link lan ban m. Please, timoun, please. Eseye antre plis nan YouTube pou nou konnen kòman bagay yo ye. Gen moun k ap di m yo pa konn sa vlog vle di, pa konn sa prank vle di. Mezanmi, 2020 nou ye, timoun, nan 2020 nou ye! Hein? Prank la, ok, bon m ba nou ti esplikasyon de prank. Kisa ki prank? Tankou, m ka rele w la, pa egzanp, m gen yon zanmi m la, m rele l. Mwen fè yon ti jwèt avè w, tankou, pa egzanp, m di w m renmen w, mwen sesi, mwen sela, apre sa m di w konsa, se yon ti jwèt m ta fè avè w pou YouTube la. Sa vle di li rele prank. M pa konn di sa an kreyòl, m pa konn nan ki lang, men se prank. Mezanmi timoun. Ok. Gen yon lòt bagay ankò. Katriyèm bagay, m pa konnen. Senkyèm, m pa konn sa li ye. E gen yon moun, m t ap pale avè l, li di m konsa, poukisa nou pa fè yon gwoup WhatsApp pou Team Dina yo? M tèlman gen bagay m ap fè timoun, m pa di m pa ba nou enpòtans non, men pifò nan, tankou pifò timoun yo ki tankou abòne avè m yo, mwen genyen yo sou telefòn, mwen genyen yo sou WhatsApp, nou toujou ap pale. Men si nou ap fè yon gwoup pou team nan, m pa di nou pa fè l. M pa di m pa rantre ladan l tou. M pa di nou piga nou mete m, men m p ap an tèt de li. Si yon moun chwazi, tankou pou l administre gwoup la, epi nou bezwen nimewo chak moun, e nan videyo a, mete nimewo nou, lè fini, m ap di yon moun sa, yon moun ki vle tou, nou mèt di m sa nan kòmantè yo. Epi fini, n ap fòme gwoup la. Men, m p ap an tèt gwoup la pou m ap di sesi, pou m ap di sela, non. M p ap tèlman gen tan pou bagay sa. Nou konnen, m lekòl, e anplis, m ap fè bagay sa a tou. Epi m gen plizyè lòt bagay m ap fè. Epi, yon lòt bagay ankò, pou moun ki pa vle di m sa yo panse de videyo. M te di nou sa deja, m pa pè kritik, m pa pè kritik. Ou ban m yon ide, ou ban m yon kritik, pa gen pwoblèm, si m ap pran l, m ap pran l, si m p ap pran l tou, jan m te di w la, m ap kite l ale. Men m pa ka di w konsa. Sa w panse de chanèl YouTube la? Oh, tout bagay byen, tout bagay byen. Ou si tout bagay byen, pa gen bagay ke w pa renmen. Pa egzanp, gen moun ki di m konsa, vwa m pa tèlman soti nan videyo yo. Nou konnen m poko gen kamera, se nan telefòn m ap fè l. Epi gen bri kote m ye a, petèt nou ka pa byen tande l. Men e pa tankou e pale m pa pale fò. M ap eseye pou m jere sa pou jiskaske m vin gen yon kamera pou nou ka tande m byen, pou nou ka byen konprann. Nou konprann timoun? Epi yon lòt bagay ankò. Wi, yon lòt bagay ankò m te vle pale nou. Non, gen yon moun ki di m konsa, Li wè m pale de vi pèsonèl mwen twòp. M pale de vi pèsonèl mwen twòp, fò m plis pale de lòt sijè. M dakò a moun sa. M dakò. M kwè ke nou konprann, nou konnen Dina trè byen kounye a. Kisa l renmen, ki koulè prefere l, ki laj li, èske l gen mennaj, tout bagay sa yo. Men kounye a nou pral pale de lòt sijè. Tankou jodi a la, m pral pale avèk nou kisa yon amitye ye, ki zanmitay an kreyòl. Kisa yon zanmitay ye? Pou mwen menm, m panse lè de moun zanmi, se yon bagay ki vrèman bon sa. Ou ka gen zanmi avèk yon moun la, ou gen yon ti pwoblèm, ou esplike l pwoblèm ou, epi li ba w kèk konsèy, li ba w konsèy pou w ka jere bagay la, strès la, tankou si tankou moun nan, ou gen yon bagay k ap trakase w la, ou vini kote l, li ka ba w yon ti konsèy, ou gen yon ti kòb la ou bezwen, ou di entèl, m bezwen tèl kòb, li ka tann ou, l ap tann ou pou menm si se yon mwa w fè pou ba l kòb la, li pa pral pale w mal avèk lòt moun. Se sa mezanmi, se pa tankou ou vin lakay mwen la a, m te ba w yon ti manje, oubyen nou konn bay yon ti blag, se sa k zanmi. Gen diferans ant pale avèk yon moun ak zanmi avèk yon moun. Nan tan sa n ap viv la, m wè moun yo konfonn bagay la. Se tankou w ap pale avèk moun nan, yo gentan di ou te zanmi a entèl. Oubyen tankou si tankou n ap bay yon ti blag, nou fè yon ti videyo ansanm, nou pati ansanm, sa ye zanmi. Non, zanmi pa konsa. Paske vrè zanmi an, li p ap nan kont avè w pou nenpòt bagay, li p ap nan pale mal de ou avèk lòt moun. Gen moun, yo konn fin ap pale avè w la, la epi fini pou vire l ap pale w mal, epi l di w li zanmi w. Ki jan de zanmi zanmi sa ye? E anplis m ap gade kounye a la, nan tan nou ye a la, fi a fi pa tèlman zanmi ankò. Paske toujou gen diskisyon, toujou gen pale anpil, tripotay, bagay, e sa k fè mwen menm, m toujou plis di, m pito zanmi gason. Gen moun ki ka panse sa mal, men m panse, m pa di tankou, m p ap jije moun pou m di fi bon, gason pa bon. Men pou mwen menm, m panse, lè w zanmi avèk yon gason, ebyen fini, ou di moun nan, se pa mennaj ou, se zanmi nou vle. Gen gason ki tèlman, li bay yon fi, li bay fi, dimi a se l vann. Li bay fi enpòtans, depi moun nan di w li pa sou bagay mennaj, ebyen fini, si w bezwen yon bon konsèy, ou bezwen yon kòb, oubyen ou bezwen al tèl kote, li tankou yon frè pou mwen. Gen anpil zanmi gason ki konsa, li tankou frè pou mwen, li pa janm pale m de bagay mennaj. Se pa tankou si tankou m alèz a moun nan, l oblije mennaj mwen pou sa. Non. Pou kounye a w ap pale avè m, m pito zanmi 10 000 fwa gason ke fi wi. Paske m wè nan kominote nou an, fi yo pa tèlman zanmi ankò, yo jis ap tire yon enterè de lòt la. Men menm fanmi tou ladan l tou wi, ap tire enterè. Si moun nan tankou pa ka fè tèl bagay pou yo, oubyen si tankou moun nan pi wo pase yo, se lajan moun nan yo bezwen, lè yo fin fè l, epi l ale, li pa la ankò. Li te gentan gwo ènmi w, li pa ka pale avè w, l ap pale w mal. Non, m pa renmen l konsa. E sa k fè m pa di m pa gen zanmi. M gen zanmi fi, m gen zanmi fi. Sa tankou, m pa zanmi avèk tout zanmi fi. M pa zanmi avèk tout fi. Men m gen kèk zanmi fi. M gen kèk ki la toujou. Tankou, gen youtubez m ap gade. M vrèman rayi. M pa rantre nan bagay sa yo, paske bagay sa yo pa gade m. Men m pa renmen sa. Anpil fi yo ye, yo ap fè diskisyon, sa ki y ap voye pwen sou lòt bagay. Li lèd timoun, li lèd konsa, li trè lèd. N ap fè yo pale fi yo mal twòp. M pa konnen si se tankou m pa tèlman gen zanmi lòt nasyon, m pa konnen si se zanmi ayisyèn yo konsa, m pa konnen. M pa renmen l. Gason, nou kite gason yo genyen nou twòp nan sans sa. Men tankou chanje atitid nou, montre ke fi, montre valè fi. Fi a, e sa k fè yo di konsa, moun ki vle respè a, se fòk ou fè respè ak tèt ou avan moun nan ba ou l. Si w pa fè respè tèt ou, kòman moun pral fè ba w respè? Hein? Imajine w lè gason yo ap di fi tèl bagay, tèl bagay. Yo gen rezon yo. Paske nou fè yo vle, nou fè yo vle pou yo pale nou mal. Ok, se sa m te bezwen, se sa m t ap pale avè nou. M pa konnen si nou pran sa mal, fi yo. Paske m renmen nou anpil, m renmen nou anpil, Tindina. M pa ta renmen moun, m pa vle nan team mwen an gen bagay fi gason. Tout moun zanmi, tout moun ap konn lòt. Se tankou se yon fanmi n ap ye. Tout moun renmen lòt, tout ede lòt. Nou tankou moun nan ka an nou kòmante anba videyo m nan la, ou renmen kòmantè a, ou j'aime li, pa gen pwoblèm. Ou tankou moun nan di yon bèl pawòl, ou vle kòmante sou li, e sou kòmantè l la, Ou reponn li anba videyo a. M pap gen pwoblèm ak sa. M pa renmen tankou kote gen divizyon ditou. Se sa k fè mwen menm, m pa gen ènmi, m pa konsidere tèt mwen m gen ènmi. Si tankou m te konn pale avè w, ou wè m pa pale avè w ankò, ou pa bezwen konprann mwen non. M jis retire m sou ou. Men sa pa vle di m wè w nan lari w ap tonbe, ou tonbe la, oubyen ou malad, ou gen yon bagay m pral pa vin wè w pou sa. M ka pa jis pale avè w menm jan ankò. Men, m pa renmen w. M tou di nou sa. Moun k ap gade videyo sa yo, tankou si m ta gen yon pwoblèm avè w pou mwen pa renmen w, Tina pa gen ènmi. Ok, m pa renmen kote k gen divizyon menm. M rayi sa. Kote k gen pil pale anpil, m pa renmen menm menm menm. M tou di nou sa depi kounya. M pa vle okenn moun ap pale. E m pa vle vye kòmantè tankou gen moun, lè moun nan met videyo a nou pa renmen l, nou pale lèd a moun nan. Pale byen! Saj avèk moun nan, pale byen, di moun nan, ou fè, wè ou fè tèl bagay nan videyo a, m pa renmen l. Ou fè tèl bagay, ok, si w pale byen w ap mouri, ou p ap rele moun ou rele a. Ayisyen yo gon pwoblèm nan sa, m pa tolere moun ap di vye kòmantè, kòm mwen m poko wè yo. Men, m sorry pou ou, m ap reponn ou, m ap reponn ou jan ou kòmante nan videyo m nan. M tou di nou sa. Donk, m p ap pran moun k ap vin fè vye kòmantè, k ap fè bagay. M pa di w pa fè, m pa ban m kritik. W ap ban m kritik la, di l byen, pale byen tankou moun ki al lekòl, ok? Donk, e tout sa m te pote pou nou. M ta renmen nou renmen videyo a. Jan m di nou, kontinye fè tout sa m konn di nou pou nou fè ak videyo yo, pou yo ale pi lwen. Pou Team Dina ka plis, ok? Pa enkyete nou, m gen anpil pwojè pou nou, jan m te di nou an. E bagay yo ap, gen bagay k ap vini, gen bagay k ap vini. Challenge, gen anpil bagay. Men fòk nou fè kè m kontan. Si nou pa fè kè m kontan, nou p ap jwenn li, ok? Bye!